fèt. Donk, mwen pote anpil eksplikasyon pou nou. Donk, mwen pote eksplikasyon de foto sa nou ap gade a. Anpil moun ki pa konprann li, pral konprann kisa foto sa li menm li vle di. Avèk anpil lòt detay toujou. Èske nou wè foto sa ke nou ap gade a? Mwen panse gen anpil moun ki gen dwa konnen. Donk, non sèlman konnen, depi m prezante imaj sa, ki gen dwa genyen yon ide de foto sa kanmenm. Donk, wi, mwen panse gen anpil nan nou, donk, ki ap gade videyo a kounye a, ki gen yon ide de foto sa ke nou ap gade a. Donk, avan ke mwen kòmanse pale nou de foto sa e pote anpil lòt eksplikasyon pou nou, donk, kite m salye nou tout e nou chak ki toujou rete konekte ansanm avèk kanal la. Yon lòt fwa, bonjou, bonswa tout moun. Pa bliye ke ou toujou sou chanèl Familia Gracia MG ki toujou pote bon jan enfòmasyon pou ou de sa ki ap devlope e atravè entènasyonal la, e jan ke nou toujou di l, souvan di li, nou pote anpil videyo pou ou de sa ki gen rapò ansanm avèk moun ki ap travèse e nan peyi Meksik yo pou rantre nan peyi Etazini. Nou pote anpil videyo, ou menm ki ta bezwen esplikasyon de kèk videyo, ou ta bezwen kèk videyo kounye a, klike kounye a nan chanèl la, donk w ap jwenn anpil videyo. E nou ap kontinye di ou, si w nouvo sou chanèl sa, li enpòtan pou nou di ou, pou w abòne w ansanm avèk kanal la. Aktive ti klòch notifikasyon an d'une manière pou kapab toujou rete konekte ansanm avèk nou dans la première minute ke nou pibliye yon nouvo video. Pa bliye ke nou toujou bay anpil enfòmasyon tou kòman ou kapab mande yon viza pou peyi Meksik. Donk nou pote anpil diferan videyo de diferan kalite sou chanèl sa. Donk se sa k fè li enpòtan pou nou toujou di w kontinye abòne w ansanm avèk kanal la pou pa rate okenn videyo sou chanèl sa. Donk nou wè foto sa ke nou ap gade a la. Donk nou panse ke depi se moun ki travèse fwontyè pou soti Meksik, kèlkeswa fwontyè ke ou travèse pou soti Meksik pou rantre nan peyi Etazini, nou panse ke otorite sa yo w ap gade a ki kanpe devan moun yo, nou panse ou fè rankont ansanm avèk otorite sa yo kanmenm, kèlkeswa fwontyè ke ou pase, kèlkeswa lè ou pase, kèlkeswa ou pase lanwit, kèlkeswa ou pase lajounen, nou panse ke ou fè rankont ansanm avèk otorite sa yo w ap gade ki kanpe anfas moun sa yo. Donk, kisa ke li ye? Nou vle esplike w pa la. Gen anpil moun ki kontinye ap poze nou de kesyon, donk, pou mwen kontinye pote de enfòmasyon pou yo de sa ki ap pase. Donk, nòmalman nou te twouve ke li enpòtan pou nou te pote kèk eksplikasyon de, e pou ou lè ke w ap rantre, donk, kisa ke ou dwe konnen. Donk, otorite sa yo, jan ke nou di l deja, w ap gade a, se otorite sa yo, ou pral gen chans pou w fè rankont premyeman lè ou fin janbe pati teritwa Meksik la pou w rantre nan pati tè ameriken an. Donk, se otorite sa yo w ap gen chans pou w rankontre, se yo menm ki ap gen chans pou yo resevwa w, donk pou yo kapab mennen w kote y ap mennen w lan. Donk, se a la minit ke w fin nan men otorite sa yo, se otorite sa yo ki pral genyen pou devwa pou yo konnen ke èske ou elijib pou yo kite w rantre nan peyi a, èske tou ou pa elijib, èske y ap depòte w ou non pa. Donk se otorite sa yo ki gen mayèt la nan men yo, a la minit ke w fin pot tèt ou ba yo, donk se yo menm ki pral deside pou ou, pou yo konnen kisa yo wè ke ou merite. Èske nou konprann pa la? Donk sa pa pou otan gen moun ki gen timoun nan men yo. Donk, moun yo rive depòte. E se konsa gen moun tou ki pa gen timoun ki libere. Sa vle di ke se nèg sa yo, se yo menm k ap gen pou devwa pou yo deside pou ou kisa yo pral deside fè ansanm avèk ou. Èske nou konprann? Otorite sa yo nou ap gade a la, se yo menm ki gen tout pouvwa a nan men yo. Donk, se yo menm ki pral deside kisa yo vle fè ansanm avèk ou. Men, sa m vle fè nou konprann pa la, Donk se pa yon videyo tou ki pou fè kè ou kase. Paske nan videyo sa li gen anpil aspè pozitif nou pote pou ou ladan l. Èske nou konprann? Sa m vle fè w konprann pa la. Donk nan moman kote nou ap pale a la, donk administrasyon Biden nan li menm l ap travay nan yon fason, donk pou rann ke imigran yo kapab plis alèz pou yo kapab rantre nan peyi a. Èske nou konprann? Donk, m panse ke nou tande tou, menm se atravè radyo, atravè rezo sosyo yo. Donk, pou fason ke te konn gen anpil depòtasyon, presizeman ansanm avèk moun ki ap rantre sou fwontyè yo. Donk, nan moman kote nou ap pale a, nou wè bagay yo on ti jan diminye. Nou pa di ke, donk, sa kanpe, paske sa pa janm kanpe jis kote nou ap pale a, paske atravè sa ki rele katèl 42, donk, toujou gen moun ki ap toujou depòte. Men, pandansetan, kote nou ap pale ansanm avèk ou a la, donk gen anpil moun ki gen chans ki libere. E de jou an jou ap travay nan yon fason pou yo kapab amelyore bagay yo pi fasil. Èske nou konprann? Donk, nan sans lan, se konsa sa li menm li ye pa bò isit Ozetazini. Donk, sa ke yo fè konnen ke nan premye tan an yo, si nòmalman kantite pousantaj moun yo te konn depòte a te a 60 pousan, ebyen yo di ke jounen jodi a li redui konplètman a 10 pousan. Èske nou konprann sa m vle di a? Sa vle di, se kòmsi pa gen sa ki rele depòtasyon pa rapò ansanm avèk kantite moun yo te konn depòte. Sa vle di ke administrasyon sa a, li menm, li deside vize bagay yo yon lòt fason. Se sa k fè, gen anpil moun ki gentan pran chans yo e nou ap kontinye pou nou di ou, daprè sa yo fè konnen ke kantite moun ki rantre nan 4 mwa sa a, depi prezidan Biden li menm li ap dirije a la, donk, yo di ke poko janm gen yon kantite moun konsa ki rantre, menm pou 2 zan nan moman pase yo. Èske nou konprann? Yo di, yon bagay konsa vin pase la, se nan plizyè ane ki pase anwo, men poko janm konn gen bagay sa ki pase pou kantite moun nou wè ki rantre. E non sèlman sa, donk yo fè konnen ke moun yo pa gen dwa depòte si ke ou pa reprezante yon danje pou peyi a. Èske nou konprann? Donk m vle nou konprann byen, men se pa di m di tout moun pote tèt yo rantre paske nou konnen kòman nasyon pa nou an li menm li ye. Nasyon ayisyen an, a la minit ke yo tande gen yon bagay ki ouvè, ebyen, tout pote tèt yo ale. Èske nou sonje sa ki te pase nan peyi Chili? Chili, nan yon premye tan, lè l te ouvri pou Ayisyen ale san viza. Donk, Ayisyen pote tèt yo ale, tout Ayisyen pote tèt yo ale, ebyen, yo vin rive yon lè. Donk, yo oblije fèmen sa yo mande fòk ou gen viza. E jounen jodi a la nou wè kòman peyi Chili li menm l ap pouse Ayisyen ansanm avèk pye. Èske nou konprann? Kòmanse pran pòz rasis ansanm avèk Ayisyen e nan premye tan pa t gen bagay konsa. Sa vle di ke nou konprann Ayisyen li menm alamit ke yo tande gen yon bagay yon kote tout oblije pote boure. E byen ke nou pa konnen si bagay yo menm yo kapab chanje pi devan, men nan moman kote nou ap pale a, nou kapab di w bagay yo yo on ti jan plizoumwen agre. Men, pou nou konprann byen, se pa di m di moun pote tèt yo antre, donk yo p ap fè depòtasyon non, paske nou konnen kòman nasyon ayisyen ye, pou yo pa di ke mwen di tout moun te mèt vini, donk pa gen sa ki rele depòtasyon ankò. Lwen de la. Toujou genyen sa ki rele depòtasyon, men mwen di ke fason sa li menm li te ye nan premye tan an, donk yo fè konnen ke sa konplètman, konplètman redui. Se sa k fè mwen m ap di w, si ke ou Meksik kounye a, donk li enpòtan pou tande kòman sitiyasyon an li menm li ye atravè fwontyè a, epi ou menm si w wè ke ou kapab fè yon kout tèt rantre, pote tèt ou rantre. Èske nou konprann? Men se pa di m di moun pote tèt yo rantre. Mwen vle nou konprann byen sa ke mwen ap di a. Paske se toujou dwa m devwa m pou mwen toujou pote bon jan enfòmasyon pou nou paske nou konnen ke an Ayiti kòman sitiyasyon an li menm li ye e jounen jodi a nou wè nan ki nivo peyi Dayiti li menm li tonbe e de jou an jou nou gade nou wè donk pa gen oken chanjman donk sitiyasyon an li menm li ap vin pi mal devyen pi mal pi konplike se sa k fè mwen menm mwen pran reskonsabilite m donk pou mwen toujou pote kèk konsèy pou nou. Donk, kisa ke nou menm nou dwe fè? Men se sa k fè nan sans lan, mwen pa swete pèsòn nan nou defòme enfòmasyon ke mwen bay la. Mwen swete nou tout e nou chak rete pou nou konprann enfòmasyon ke mwen bay la nan fason ke mwen di l la. Èske nou konprann? Donk, nan sans lan, gen anpil moun ki ap kontinye di mwen pou mwen toujou pote kèk videyo pou yo, donk atravè wout la. Donk mwen panse ke mwen bay anpil, anpil, anpil videyo, donk kòman ke ou kapab pran wout la. E mwen panse ke mwen bay videyo kote ou kapab soti depi swa Chili oubyen Brezil, nan peyi kote w ap soti a, atake ou admèt ansanm avèk destinasyon ou nan peyi Meksik. Mwen bay tout, tout, tout jan de enfòmasyon. E ou menm tou ki ta bezwen enfòmasyon sa yo, klike kounye a, w ap jwenn anpil, anpil videyo sou chanèl sa, kote ou menm w ap konnen tout sa ke ou kapab fè depi A jiska Z, chers amis. Donk nou menm, jan ke nou di l deja, nou la pou nou pote tout bon jan enfòmasyon pou ou de sa ki ap pase. Donk nou konnen apre gouvènman li menm li fin pran desizyon pou li kapab bay Ayisyen ki la yo sa ki rele TPS, nou kapab di ou, donk, sitiyasyon Ayisyen yo vin vrèman, vrèman boulvèse ki swa nan peyi Brezil, peyi Chili, donk pou yo gade yo wè kòman sa li menm li ye pou yo, anpil ladan yo, donk, vle pote tèt yo vini malgre fason ke desizyon an li menm li deja pran, donk yo fè konnen ke se moun ki te deja la nan peyi a, donk nou pa konnen si kapab gen yon dezyèm TPS si kapab tonbe, moun ki ap vini yo kapab gen chans patisipe. Men pou premyè desizyon ki pran, donk se pou moun ki deja nan tè a. M vle nou konprann byen. Èske nou konprann? E nòmalman, donk, mwen swete nou konprann sa ki di a. Donk, epi, si genyen kesyon, pa neglije kite yo nan kòmantè a pou nou, nou menm nou ap pran san nou, pou nou kapab li kòmantè yo. Epi, si li posib pou nou fè yon videyo pou nou pote pou ou, nou menm n ap pote videyo ki kapab ede ou. Yon lòt fwa, nou di w yon gwo mèsi paske ou te prete nou atansyon, ou t ap swiv videyo a. Nou panse si ke ou rive la, se paske ou t ap swiv videyo a. Pandansetan, nou panse ke w ap ede nou pataje videyo sa a nan tout gwoup Facebook, WhatsApp, pou ede fanmi an li menm li touche plis moun. Yon lòt fwa, nou di w yon gwo mèsi. Donk, nou espere ke nou ap rankontre pli ta pou yon pwochen videyo. Bye bye, à la prochaine.